Tio, afè maladi kowonaviris sa, pa gen moun nan fanmi m nan. Jan m mete m byen fre la, pou m vin chache yon bèl ti gason, e jan la konn gen bèl ti gason, m pa ka, m pa wè moun nan non. E jan m ap gade la, m wè son fè yo byen ti kou ba. M ap rive sou li kanmenm, fò m rive sou li konsa li. Bonswa, madam. Mwen la, ke m te vin la pou m chache yon moun, epi jis mwen la, epi moun sa yo. Mwen kanpe, m te pran yon ti sèl fòm. M byen kontan lefèt ke w wè sa. Nan ki fason m kapab ede w? Si m te vin pou m chache yon moun ki pou mwen ansanm avè m, men m wè w la epi m tou rive sou ou. Bon, m gen yon vrèman yon bon jènjan m kapab ofri w. Ki se Kris sèlman m kapab ofri w. Ka eksplike m de kisa? Bon, Jezi Kris li te vini pou mwen menm avèk ou. E se sa k fè m deplase kite lakay mwen, yon fason espesyal m kapab jwenn avèk de moun pou m preche yo bòn nouvèl la, fè yo konnen Kris ap retounen. Mwen menm, m pa bezwen Jezi. Ou pa bezwen Jezi? Non. Li pli enpòtan nan lavi w wi. Mwen menm jis yon nèg m te di m bezwen, ke m vin chache yon nèg, m pa bezwen Jezi. Men m gentan ofri w li deja. Se Kris mwen kapab ba w. Jan sèl chwa. Son w li pa konn madanm. Bon, Labib di mwen sipoze gen yon sèl madanm, mwen gentan genyen l deja. E sa k fè mwen dakò pou m preche w levanjil. Yo renmen avè m oubyen wi, paske se yon nèg mwen bezwen. Bon, mwen deklare o non de Jezi ke zam sa l pa ka tire m. O non de Jezi Kris. Oh! Wi zam nan bloke wi. Pa gen lechwa. Jezi genlè bon vre. Pa gen lechwa, se pran Kris kòm sovè. O non de Jezi, ke mwen konvèti w e si w mouri ke w sove.